anpil, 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 anpil. Si gen yon atis sou rezo a ke m apiye, li rele Anie Alerte. Apre sa m pa gen atis kòmsi m bay yon pakèt nan yo ke m pa renmen, m pa renmen yo de tanperaman. Anie m kalifye, epi m kontwole, mwen wè monchè s on atis, bon m pa ka eksplike non, e kòman l ye, ou konprann sa m di w la? E si te gen 10 atis tankou Anie, monchè, e gen seri de bagay nan peyi a ki t ap omwen, e ki t ap. Nou travèse sou telefòn nan, sa se la madam nan di hello, m di bonswa, se kiyès silvouplè, epi l di yon enfòmasyon ke l gen bezwen. Donk m ap play mesaj vokal yo, konsa n a gon ide de kòman sa te ye, kòman fan nan di ke li apresye, ke li renmen Annie anpil. N ap mande w rete konekte sou videyo a, pa kite, tande konvèsasyon an de kòmansman a la fen jan ke mwen deja kòmanse fè l deja pou nou la. Mwen se moun Okap. Moun Okap nan zòn, nan lòt zòn yo rele Katye Moren. Katye Moren, m pa konnen si w konn zòn sa tou. M pa konn se pa moun Pòtoprens ou ye oubyen se moun Okap ou ye tou. Se zòn yo rele Katye Moren. Ok. Enfòmasyon m te bezwen, mwen menm se yon moun ki renmen atis Annie anpil. M renmen Annie, m te ka di w Annie se kè m. Tèlman m renmen l. Men tout manèv m ta fè pou m rejwenn Annie se jis kontra m pou m montre atis la ke santiman ke m gen pou li. M ka di w atis prefere m se Annie Alerte li rele. Bon tout sa m fè m pa t janm ka an kontak avè l, m pa janm ka paske li te gen piten jou boukanye. Lè m t ale. Te gen twòp moun m pa t ka wè l. Bon, li te vin gen yon bagay ankò, li te fè kòman Derak. Lè m pwograme, m di pou m t ale, paske li te gen yon seri de konsiltasyon li te fè pou m t ale. Bon, aprè, m vin tande li vin nan pwoblèm, e vòlè fè kontra moun yo t ap y ap sou li. Bon, m pa t tèlman enterese al ankò, paske mwen menm bagay sa yo, m fè kò m nan yo. Kounye a mwen menm m te gade sou bagay Annie epi m wè nimewo sa, m di petèt li ka yon moun ey te ka mete m an dirèk avè l, se sa k fè m ap mande w enfòmasyon an paske mwen se yon atis prefere m, atis kè m, atis kè m, se yon atis m renmen anpil. Poukisa m renmen Annie? E m renmen yon moun lè w soti nan yon nivo pa egzanp e paran w oubyen ou menm pa te nan te nan stabilite epi w vin rive nan yon nivo ou pa minimize moun ou pa mete w kòmsi w pi siperyè ou jounen w ap pale de ou fè makak fè yon pakèt enteresan bay seri de fòm abiman ka di w bliye si w te soti nan ti klas mwayèn kòmsi bon an cheri moun. Sa vle di monchè sa yo toujou sa enterese m anpil sa fè m renmen atis la. Ou konprann sa vle di mwen menm m tap chèche kontak se jis m te ka an dirèk avèy m te wè nimewo a tout sa m fè pou m ka jwenn pou m ka an kontak avèy m pat ko janm ka jwenn m pa konnen ou menm si w ka fè sa pou mwen ka mete m an kominikasyon avèl ok. Travè yon mizik li tou dènyè. Bonjou la madam, m espere ke w ok, m espere ke tout bagay ok pou ou. E konsènan nimewo Annie, e non nou pa kapab mete w an kontak ansanm avè l, men sèlman sa ke nou kapab fè, nou kapab toujou fè yon videyo pou ke nou bay reyaksyon w epi nou tag li, nou menm nou kapab fè l tande sa, si tout fwa li menm li anvi pou ke ou an kontak ansanm avè l, li kapab fè swivi yo. E paske se yon pòs ke nou te dedye ansanm avèk li, nou gen yon ribrik espesyalman pou sa, li avèk atravè yon mizik li tou dènyèman kite yo, epi nan mizik la gen yon fraz de motivasyon, depi nou jwenn fraz de motivasyon sa yo atravè mizik yo, nou toujou tyen aske nou fè afich epi nou mete sa ke atis sa a di a an valè. Se konsa li menm tou, li te pataje pòs la sou kont li, sou paj pèsonèl li. Se youn nan rezon pèmèt ke ou tonbe sou nimewo l. Ou konprann? Jan ke mwen di w la, se konsa nou kapab ede w. Sètadi nou pran tankou sa se yon bèl reyaksyon de fanatik Annie. Nou ka fè yon videyo ansanm avè l kote nou montre reyaksyon an lan, epi nou tag li, nou bat. pou nou fè l wè piblikasyon yon fason pou l tande, pou l tande kòman ou menm pèsonèlman ou anvi gen kontak li, ou anvi gen kontwòl li tou sa. Epi si toutfwa li enterese li menm tou, kapab toujou gon swivi ki fèt. Ou konprann? Ok, m konprann. Ok, mèsi. M ap toujou fè sa paske depi w renmen yon moun, ou pa gen sakrifis ke ou pa fè pou li. Konprann sa paske m kwè ke se yon se gason w ye, depi w renmen moun nan pa gen sakrifis ke ou pa fè pou li vrèman. Ok. E mwen dakò de tout sa m di nan, men m pa konn si se nou menm se Pòtoprens nou ye oubyen se Okap, mwen menm se moun Okap. An nou di moun Okap, yon ti zòn rele Katye Moren. Èske nou menm se Okap nou ye oubyen se Pòtoprens ke nou ye? Ou konprann? M ap mande w enfòmasyon sa a ke ou va di m. E a vrè di nou Gonayiv, se Gonayiv ke nou ye. E jan ke ou wè sou estati m nan, gen Gadi Promo, se yon ajans de marketing et de diffusion médiatique. Donk nou gen yon aspè medyatik à l'intérieur de nou menm e nou gen yon aspè de sèvis. Pa egzanp, nou bay sèvis an graphic design e fotografi e montaj e marketing digital. Donk, lè gen. E gen, ebyen ok. M di w mèsi paske m te afiche nimewo a epi m te ekri w, ou te asèpte reponn mwen. M di w mèsi ke m ap fè swivi yo e ke Kanmenm kanmenm yon jou nou va rankontre, nou ka toujou an kominikasyon epi m ap fè tout sa m gen pou m fè yo. Ou konprann sa m di w lan? Paske depi w renmen yon bagay ke w ap oblije pèdi anpil tan, menm lè w ap fè sakrifis, w ap fè tout bagay kanmenm pou w ka reyisi. Ou konprann? Paske mwen menm atis la, m renmen anpil, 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 anpil. Si gen yon atis sou rezo a ke m apiye, li rele Anie Alerte. Aprè sa m pa gen atis kòmsi m bay yon pakèt nan yo ke m pa renmen yo de tanperaman. Ani m kalifye epi m kontwole mwen wè monchè s on atis bon m pa ka eksplike non e kòman l ye ou konprann sa m di w la e si te gen 10 atis tankou Ani monchè e gen seri de bagay nan peyi a ki t ap omwen ki t ap plizoumwen konprann. M felisite pou kouraj li. E n ap toujou pale, epi tout sa w di m fè yo, m ap fè yo, epi ou menm m konnen ke w ap ede m. Epi m ka di w bòn joune, kòm li deja 5 è 1, bòn joune, e rete ak Jezi.